Sa se tout òganizasyon an nèt k ap met men la. Trezorye adjwen, trezorye prensipal, ay konseye pa nou, Waldi. Tout moun nèt ap met men, nou pral nan depo. E nou gen lòt manm ki adere nou. E delege Janjan. Menm lè nou wè li pa an mayo òganizasyon an, se delege. Men madanm ni dèyè l la. Li reprezante pa madanm ni. Tout moun ap met men, tout moun nèt ap met men. E nou gen, nou pran plezi, nou pran plezi nan met men an. E kòmsi n ap fè bagay la a kè nou. Se a kè nou, n ap, nou santi nou pral ede moun yo e nan malè yo, nan malè yo. Nou mete kè nou nan sa n ap fè a. W ap gade e konseye nou, on nèg ki pa renmen fè gwo efò. Men n ap gade l la k ap pote, non sèlman l fin pote sak diri yo, li pete yo, mentnan l ap mete yo lan depo. Sa a se yon bagay ki merite ankourajman, ki merite ankourajman lè w gen yon seri de moun k ap panse, malgre nou pa gen anyen lan men nou, nou pa gen okenn bayè de fon k ap ede nou. Se a swè fon nou. Nou chak mete ti sa n kapab. Avèk yon gran, gran, gran PDG ke nou genyen, ki bliye tèt li. Yon gran PDG ki bliye tèt li. Ki fè w wè nou pral reyalize sa n ap reyalize la la. Tout moun ap mete men, mete fòs. Tout moun bliye kisa k te sou yo, rad pwòp yo k te sou yo, n ap mete men. Sa se pa yon travay ki piti. Nou bezwen sa nan peyi a. Nou bezwen sa. Nou bezwen de mouvman konsa nan peyi a. Nou bezwen de twa moun k ap panse pou nou konsa nan peyi a. Men ni, n ap konstate, se yon òganizasyon ki rele OMECA, Òganizasyon Mediko-Edikativ kont lè Katastwòf ann Ayiti, k ap fè sa w wè k ap fèt la a. Men ni, se yon pakèt jèn, se yon pakèt jèn pwofesyonèl, jèn talantye. Nou chak gon bagay nou fè, nou chak gon bagay n aprann. Nou mete yo ansanm, li ba nou OMECA. Epi nou di, fò nou fè tèt nou parèt pandan n ap ede. Fò n fè tèt nou parèt pandan n ap ede. Bravo OMECA, bravo OMECA.